Konstitisyon amerikèn nan di konsa ke si yon timoun fèt Ozetazini, nan jiridiksyon peyi Etazini, li se yon Ameriken. Enben, nan desizyon, youn nan desizyon e executive order, ki se yon dekrè ke Prezidan Trump pran jodi a, 20 janvye a, misye di konsa ke lè yo li, lè yon moun li konstitisyon an byen, konstitisyon an, e 14èm amandman an pa garanti dwa sa. Donk, misye di ke nan 30 jou apati de jodi 20 janvye a, tout timoun ki fèt Ozetazini e ke manman an ilegal, se 2 ka de figi, manman an ilegal e papa a pa ameriken oubyen papa a pa rezidan, timoun sa a p ap ameriken. Sa vle di ke, e sa pou nou retni la a, se ke si papa timoun nan ameriken, li ameriken. Men si papa timoun nan, si papa timoun nan rezidan tou, timoun nan ap ameriken si l fèt sou sòl ameriken an. Men si papa timoun nan, li pa rezidan, li pa sitwayen, e ke manman timoun nan, li menm li ilegal nan peyi a, timoun sa a li pa ameriken. Nan 30 jou apati de 20 janvye 2025 lan, daprè sa misye di. Dezyèm aspè a, se ke menm si manman timoun nan li legal, men si e prezans manman an Ozetazini se yon prezans tanporè, sa vle di ke yon moun ki vini avèk yon viza de vizitè, yon moun ki vini avèk yon viza detidyan, yon moun ki vini e se TPS li genyen ki tanporè, enben, menm si manman sa legal nan peyi a, si papa timoun nan pa sitwayen oubyen papa a pa rezidan, timoun nan non pli, yo p ap bay batistè peyi Etazini.